But sa se yon bagay m te di l tou nan kòmansman an, m di konsa m pa vrèman vle renmen avèk moun sou rezo, bagay sa yo, moun ki piblik konsa, like, espesyalman li menm, li, like, tankou m te pè. So, kounya la, detan m ap pale avè l, apre sa m vin kontan sou yon live, te gen medam sou live la, bagay sa yo, m di konsa, ah, wè sa m te panse a, e pa manti, like, tankou m p ap kapab, m p ap ka jere relasyon sa. Oh, y ap fè bebe, ah, ou gentan gen bebe. Bon, m gentan kouri fin di sa m ap di an. Kounya la m wè live la timoun, epi tou m di konsa, ah, ebyen ok, like, tankou sa m te panse an se sa, m ap just cut li off. Epi tou, e lè sa m ekri mesaj lan. Jan bebe di, oh, li te sesi, li te sela, li te sesi, li te sela. Aprè, li fin, aprè anpil pawòl, li vin di m, ebyen ok, so m aksepte avèk desizyon. But, li pa t fasil konsa vre. Li pa t fasil. M p ap ban nou tout ti detay. But li pa t fasil konsa. M sitèlman sezi a repons bebe a, m pa t reponn. Sonje nèg mwen. Detan nou t ap pale a, m t ap, you know, ale tounen sou desizyon m, like, hey, èske m fè yon bon desizyon? Èske sesi, èske sela? Paske, you know, m renmen nèg lan. Kounya la, timoun, men m t ap tann tou kon l vin pale avè m pou m te ka tou, pou nou kontinye pale. Kounya la, timoun, mwen post bagay la, m di, cheri, men madanm ou, bebe voye bagay la ban mwen, m di, ah, e pa m pran la. Menm jan w t ap di pou mwen an, babe. Kounya la, m di konsa, ah, m pran nèg lan back. Kounya la, so, lè l fè sa, nou kòmanse pale, l di, I miss you, m di konsa, I miss you too. Lè sa, m kòmanse met nan tèt mwen, ok, si pou m pale avèk babe, fò m separe Kelly avèk vrè moun nan. Like, tankou, fò m separe atis lan, moun rezo a, avèk vrè moun nan. So, kon m fin met sa nan tèt mwen, relasyon an te kòmanse vin serye pou mwen, paske m di, ok, moun m ap deal avè l lan, se pa moun sa ki sou social media, ki sou rezo sosyo. So, lè sa, m kòmanse ba l atansyon, lè sa m fè yon chwa, ok, m ap pran l serye. So, e lè sa, timoun, men m avèk bebe, nou kòmanse fè 12 èdtan nan telefòn ansanm. E lè sa, nou kòmanse ap dòmi nan telefòn ansanm. Lè sa, timoun, tankou aswè a m ka priye, demen l priye. Like, tankou nou vrèman vin atache, nou vrèman ap kominike, like, tankou tout nou dòmi. Jan m di nou an, nou ouvri kamera nou sou WhatsApp, nou mete l la bò zòrye nou, n ap dòmi sou WhatsApp, like, ansanm. So, nou ka imajine nou, like, tankou, we started getting really, really close. So, what else, babe? Go, again. So, kounya la m kòmanse get real close. Men m met nan tèt mwen, timoun, men m pral jere yon ti relasyon long distance. Malgre m pa t janm fè l, men m pa t janm renmen avèk moun long distance. M di konsa, ah, e pa t janm entansyon m, but li vini konsa, whatever. Like, tankou, m pral jere ti relasyon long distance mwen. M ap planifye pou m te ka al wè bebe Sendomeng. Timoun, m ap planifye pou m al wè bebe Sendomeng. M ap mete yon show pou achte tikè. Bebe ret la, oh, babe, ou te di ou t ap sesi, ou te di ou t ap sela, m ap achte l pou ou, da, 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 da. Oh, this, that, and the other. Men menm, oh, what happened? Talè, bebe, li mande m pou m verifye yon bagay. Oh, yes, just ale. Oh, ok, ok, ok. Well, fè sa rapid, wi. Fè l byen epi fè l rapid. Why li fè sa, babe? Non, se konsa TikTok ye. Oh, ok. Ou li ok? Well, bon, ti ba konsa, yon ti ve? Li bon, wi, bebe, I'm back. I'm back. Ok. I win again, m gen ankò, pa vre? Yeah, ou mèt pale, ou mèt pale, yeah. Ok, guys, kounya la. Guys, fè m gen, paske m bezwen pale, silvouplè. Oh, my goodness. Kounya la, timoun, so men menm, m panse, m di konsa, oh, m pral jere ti relasyon long distance mwen, bagay sa yo, m ap achte tikè pou m al wè nèg mwen, kounya la m di bebe, ok, m pral wè l. Paske men menm, met nan tèt mwen, until mwen wè l face à face. Fè m gen, silvouplè, Jean, silvouplè. Ann ale. Jiskaske m poko wè, pou jiskaske m poko wè l face à face, men menm m pa renmen avè l, paske men menm jan m di nou an, mwen old fashion, mwen kwè nan, tankou, enèji moun, like, tankou pou m, you know, like, m pa pran renmen pou bagay jwèt, that's me, like, tankou, lè m nan relasyon, mwen nan relasyon serye. So, malgre nou tankou menaj. Atansyon, mwen cheri Rado, atansyon bagay la pa parèt, silvouplè. E vre, bebe, la? Atansyon bagay mwen pa parèt. M santi m boule la. Pou yon moun vin wè bagay mwen lan live lan la. Jane mèsi anpil. So, l ap deranje m anpil. E l ap fè kè m fè m mal. Konprann? Ranje rad lan byen anba. Paske m wè pwent jarèt la parèt, pwent sa parèt. Baby, it's good? Ok, ok, silvouplè. Silvouplè, yeah, ranje l, ranje l byen. Ok, baby. Kounya, ou fè moun yo ap ri anpil. Of course, mayi m nan solèy fò m veye. Yeah, so bebe ap mete m cho pou m vin wè l, pou m vin wè l, pou m vin wè l. So, mind you, son bagay m fèk kòmanse, like, se kon relasyon m fèk kòmanse, so I'm like, m pa t menm gen plan pou sa, like, ban m on ti tan, m ap travay, you know, like, relax. Kounya la, babe, m ka bagay, ok, anyway. So, bebe annik rete on lè, lè pou m ale a, gentan, lè pou m al, lè m te di m t ap vin wè l la, gentan ale. Se yon lòt dat nou t ap planifye. Kounya la, baby annik ekri m, li mande m adrès mwen. Lè l mande m adrès mwen, men m panse se yon bagay li pral, yon shipping, yon bagay li pral voye lakay la, yon bagay konsa. So, men menm, ki men menm, m pa ba l vrè adrès la, m ba l adrès grann mwen, you know, paske tout bagay enpòtan tou, mwen, yon moun ap ship pou mwen, m vle lakay grann mwen anyway. So, kounya la, m voye l bay, m voye adrès grann mwen ba li. Kounya la timoun, nou ret la, n ap swiv toujou, n ap pale, n ap koze, bagay sa. Guys, fè m genyen, fè m genyen, guys, m bezwen pale, silvouplè. Guys, fè m genyen paske m bezwen pale, silvouplè, guys. M ta renmen nou fè m genyen pou m bezwen pale. Guys, yon moun fè m genyen. Mèsi anpil, Jane. Jane, fè m genyen, Jane. M ap pale wi. Kounya la timoun, bebe annik rete yon lè, bebe voye yon tèks ban mwen, li di konsa, si m ta vini jodi an, kijan relasyon nou an t ap ye? M di, huh? M di, sa sa vle di? M di, what do you mean by that? You know, like, tankou menm m pa t konn si bebe te nan okenn pwogram, m pa t konnen kisa l t ap planifye, m pa konn anyen. Kounya la, m di konsa, kounya la, m di, ebyen, ok, like, tankou ou ta vini, n ap renmen, n ap renmen, like, tankou n ap jere relasyon nou, epi n ap wè, you know, nan 3 mwa, kijan sa ap mache, nan tèl dat. M di, m si tèlman sezi timoun, jan m di nou an, m panse m t ap jere ti relasyon long distans. Epi tou bebe di l ap vini. M si tèlman sezi, m rele yon zanmi, m di konsa, girl, nèg la pa nan play. I was so shocked, guys. M si tèlman sezi timoun. I was like, oh, tankou, m pa di relasyon long distance lan pa t reyèl, but tankou li vin reyèl, reyèl, like, tankou l pral la nan figi m la, nan, like, menm kote avè m, like, m te si tèlman sezi, but m te kontan an menm tan, you know? So, kounya, ou vle pale, men m gentan bay anpil nan istwa, wi. Mwen pale, wi. E mwen k pral bay istwa? E mwen gen istwa pou m bay? Hey, non, jan w ap lage bagay yo, mwen konprann. Bon, m gen yon la, e mwen, bon, m poko fin gen yon non. Guys, fò n ta snipe pou m bat, wi. Ou gen, m ap kite w pale. M gen, ok. Bon! M pral pale, m pral met koze atè. Ok, m pral met koze atè. Babe, fè yon ti screenshot nan live la, fè yon ti screenshot nan live la. Am I live, baby? Yeah, fè yon screenshot. Fò ba moun yo love tou. Hi. So, let's go. Ok. Guys, ok. Bebe gon pakèt bagay li sonje mwen m pa t sonje. Pataje live lan, fè l rive 3000 moun. Manke 1000 moun pou rive 3000 moun. Non, m pa manke 1000 moun, manke 100 moun pou rive 3000. Li 2900. Ok? Kisa m manke a, babe? Hein? Kisa m manke a? Mwen di w live mwen an ki manke 100 moun. Sonje. Hein? Pale, papi. Ok, mwen di w gon pakèt bagay ou sonje mwen m pa t sonje. Ok, guys. Kounye a la, nou vin, m vin pa, pou m sensè avè w, Bebe pa konsidere m kòm nèg li. A tout li di m wi nou ansanm, li pa konsidere m kòm nèg li. Li pa t janm konsidere m kòm nèg li. But m ka wè sa nan dyalòg li. Nan sa l ap di m, paske l te toujou di m ke se lè nou wè l ap ka konnen èske li. Sorry papi, gon moun ki met nan kòmantè a, m prèske a 10, 100 K? 100 K. 10 K, let's go guys. Yeah. Wi, ou gentan a 99 800 abòne. Really? Yeah. Oh, thank you guys. Yeah. So guys, epi li di m konsa, men m te, sa te deranje m, men m te aksepte l, paske li pa yon fanm ki te fasil pou mwen. Pou m te konvenk bagay sa yo, pou l te avè m. M p ap ba w manti, l fè m pase anpil mizè. Sa se si. But se youn nan bagay ki te vin fè m te vin rive yon kote m te vin dekouraje. Paske m pa renmen kòmsi lè m ap pale avèk yon fi, l ap fè m pase mizè. So, li te vrèman ap fè m pase mizè. Paske mwen menm sa m te santi a l reyèl. Donk, li menm li gen dwa pa t kwè ke sa m te santi a l reyèl, men sa m te santi pou li an, li te reyèl. Donk, epi, li vin di m wi, jis pou ke nou ka toujou rete an konvèsasyon. Pou n ka toujou ap kominike ansanm, men li pa t konsidere m kòm nèg li vre. Pou m sensè avè l. Li pa t konsidere m. Kounye a, li di fò l ta wè. Kounye a la, mwen menm, ki konn ki nèg mwen ye, ki konn, kòmsi ki konnen tèt mwen, m konnen depi l wè m, li pa ka pa renmen m. Sa se si, sa se garanti m toujou bay alò, kèlkeswa moun nan, kit zanmi, kit an amitye, kit an amou. Donk, depi w wè m face to face, w ap wè se de bagay diferan. So, 35 roses, guys. 35 roses. Let's go. Guys, nou sou 35 rose, guys. Guys, guys, nou fè live lan pi bèl. Nou kapab, guys. Si gen prèske 3000 moun nan live lan la, nou kapab, guys. Si m bezwen 35 rose, nou ta sipoze ka jwenn li. Right? Nan 35 rose la, m jwenn mezi 4. Oh my goodness. Oh my God. Let's go, guys. Let's go. Kounye la, guys. Oh, m pa fè l tou non, bebe. But anyway, m te twouve ke, m di tèt mwen konsa, bon, m aksepte. Epi, m vin di ke, kilè l ap vin wè m. Li di, ah, Rena, m tèlman ap ba l pawòl, kòmsi m vin tèlman kwense l, m tèlman kwense l avèk pawòl, e pawòl m ap di yo konvenkan. So, li vin oblije pa ka, li vin oblije pa wè sa pou l di m, li vin oblije, epi li di m l ap vini tèl dat. M pa presyon, m just di nenpòt bagay. Kòmsi si tèlman m ba l presyon, m ba l presyon pou l vin wè m. Nan, m menm di l konsa, m pa gen pwoblèm, m ap achte tikè a. Desann lakay mwen, li pa gen pwoblèm, l ap lwe yon Airbnb pou l desann, paske si toutfwa. Yo, la, la, l frekan anpil wi, guys. Guys, li frekan anpil wi. Li di m konsa, wè, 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 vin gade kote li imilye m, guys. Li di m konsa, li p ap desann lakay mwen, paske si l ta rive kòmsi li pa renmen fòm tèt mwen, oubyen moun li te wè dèyè te, sou rezo a, se pa sa. So. Okay, good. Okay, yes, guys. So, like I was saying, like, tankou, espesyalman pou fi, like, si w pa avèk yon nèg oubyen ou pa konn moun nan, m pa kwè premye fwa ou pral rankontre avèk moun nan pou nou al nan menm kote, like, tankou pou lwe, pou nan menm chanm avè l. Fò gen opsyon pou al nan ti pati pa w. So, mwen menm m pa t ap janm ale pou m pral Sendomeng premye fwa, pou m rankontre yon moun premye fwa epi tou lakay li m ap desann. Like, no, m p ap fè sa. Menm si se te yon zanmi fi, mwen t ap toujou lwe afè pa m. Aprè sa, like, tankou, m gen chwa. Si m alèz avèk moun nan, ok, m ka di, ok, m ap rete lakay ou, m ap dòmi avè w, bagay sa yo, but si m pa alèz avè w, m prale kote pa m, you know? Like, so, se poutèt sa. But jan Bebe di an, timoun, li te sitèlman mete m cho, m just ba l on dat, nou sou video call, n ap chache tikè, n ap fè. Epi tou, m potko konfime anyen, timoun, men m pa konnen, sèl sa. Kounya la, ki bò w te rive, babe? Oh, kote bagay Airbnb an? Yeah, so sa vin pase, timoun, mwen pa t ale a, epi tou Bebe fè m konnen l ap vini. Detan l fè m konnen l ap vini an, kounya la m kòmanse, men menm s on moun ki vrèman, an anglè yo di sa hopeless romantic, like, tankou m renmen womans anpil, m renmen sipriz, m renmen pou moun mwen fè m sipriz, m renmen. Guys, 28 moun, 28 flè, silvouplè, guys. Fè nou genyen l, 28 moun, 28 flè, guys, please. I need that, guys. 28 people, 28 roses, let's go. Mèsi, Hair. Ann fin pran fwa de a, baby. Talè. Ok. Mèsi, Margaret. Toupatou, men toupatou, Byenvini tout moun! Sonje abòne, pataje, like, nou son fanmi Meuz toupatou.